Èske ou ka ban m parèt la? Mwen gentan vide sa vide yo. Mwen toujou bay de boulèt. Ki kote? Mwen dòmi cheri. Ou konnen m pa gen tan fè. Ah! Kanpe la! Pale! Wi, papa, non, pa fè sa! Papa, non! Pale! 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 Papa, non! Pale! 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 Pa gen pwoblèm. Men fout kontre ansanm avèk ti fi an bèl pou ti mari a. Pa fout gen pwoblèm. Anhan! Se sa! Sa vle di, jaden an, m ap chache yon mam ba ou, se sa w vin fè nan jaden an. Sa w t ap fè la? Pran m te vin pran wi, papa. Pran w t ap pran? Ou chita la lè kati si m vini, l ap bat mwen. Men mwen! Ede l t ap ede m wi, papa. Kòman l t ap, avanse, avanse! Kisa w ye? Kisa w ye? Papa, pwa m te vin keyi wi pou. Kòman pwa te vin keyi a? Pwa vin keyi a, apre sa w chita la, ansanm avèk ti vakabon an la ap pale de mwen. Nou pa t ap pale de ou non. Nou pa, adje! Se gwo chans ou gen wi. Anhan! Sa vle di m ap predi, mwen m panse w anba, yo voye w la vin pran pwa pou fè manje. Lè m panse manje w vin fè ale wè se blage w vin blage. Papa ede ti nèg la t ap ede m. Mwen l ap manyen ti zòrèy w. Ede l t ap ede m wi papa. Vòltije sou ou. Poko menm mi menm. Konnya pou n vin fè libètinaj anba jaden m nan. Gade fout! Se pa prit nan m wè m ta fout koupe tèt w. M te fè w kite. Men w pa konsa non sè m non. Pase mwen m pa konsa. Ou pa fout bò kote m non, se bò kote manman w ou pran. Daprè sa m te nan kanton an, se bò kote manman w ou pran. Wè kay manman w, yon konplotaj. Mache! Fout mache bay ti manman w. Se m sa fout wè. Mache! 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 Fout! Yo ta ma fout moutre w. Redi m ap redi yo. Mache! Mache, mache! Mache, mache! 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 Pou m konnen, fwa sa, pou konbyen moun ye? Mache! Ou gras a manman w, gras a manman w. Kòman se fè bagay la? Se fout koton li pran. Desann bagay ou a. Koton li fout pran. Oh oh! Sa w gen sou avè l la? Ahan! Sa vle di se konsa w sipoze parèt, w ap monte sou mwen. Sa w gen sou avè l m di w? Ale ban m tout sa m gen. Se pandan m al nan jaden an la. Lè m rive nan jaden an, m mete yon ti pwa nan jaden an. Ou pa ka desann pwa pou w pale ansanm avè m? Kòman sa? Oh oh! Jan m fout eksite la. Pandan pou son moun ou pral bat. Enhen! Pa gen anyen ki enposib. Pandan m al nan jaden an, m al nan jaden an, kounye a m ap avanse, m tande de vwa, wounou, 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 wounou. Fò se de gangoulou. M avanse tou piti. Lè m gade, m wè se li menm, ansanm ak yon ti nèg k ap karese anba jaden an, pase ti plim poul nan zòrèy. Li menm ansanm ak ti nèg la. Ti nèg la di, ti nèg la di, oh, si papa vini la, oh, si papa vini, li ka fout bat papa a. M pa tou ti vakabon, li pa ka kouri m ta renmen konnen anba jaden an si se yon otèl li ye. E pa tout bagay m te voye l al chache pou mwen. An? Ou mwen te voye chache? Ou te poze pitit la kesyon. Sa vle di ou te voye pran nèg. Ou te ka poze l. Kòm m te voye l al pran nèg la. Sa manman poul gaye, se li pitèy jwenn pou manje. Oh oh. Si pa t konn wè w e anba jaden an. Ou frekan. Kòman? Ou frekan anpil. Kòman m frekan? Pa yon son ansanm avè m tande. Gade! Kòman se konprann ou ni pito la? Oh oh. Si pa t konn wè w anba jaden an, li pa t ap janm fè fèy tou. Kounya pou m kite w fin ansanm avè l pou mwen? An, pou m kite ti vakabon sa mwen a, ki fè m kouri m tonbe, m manke, m manke, m manke mouri a? Ou poko tonbe. Ah, ok. Ou poko tonbe. Ou ta va di m se yon konplotaj sa ye. Ou poko tonbe non. Enben, Ou kite ka. Pa gen anyen ki enposib non. Mezanmi. M te deja di nou sa deja. Li vin ap vin a pitit la, m konnen son bagay pitit la Pase, epi tou sa k rive, lòt semèn nou p ap ka al nan jaden ankò. Pou avèti nou, nou p ap ka al ankò. M konprann. Pase otèl la, m ap koupe l. M ap koupe l. Se wi, ah, sa m di nan kanton an se verite wi. Se kounya m kòmanse wè. Paske yo te di m li te gen nèg, m pa janm kwè. Jodi a m wè. Se menm jan tou kon lòt pawòl ki pale tou. Ou landjèz. Èske se pa ou ki te di m? Ou te di m sa, men lòt moun la ap rele m a goch a dwat la di m. Moun nan wè k ap pale avè l la, èske li kanpe li di w papa mi nèg li? Oh! Li ka bouke pale ansanm avèk ou. M wè yo kouche len sou lòt nan jaden an. Ou wè yo kouche len sou lòt? Wi, yo te jikip, jikip, jikip. Yo anba jaden an. Jikip, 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 jikip. Lè m pare. Ah! Jan w di w la, li kouche anba, nèg la menm kouche anwo, li kouche. Se jip, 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 jip. M pa di w sezi. Di m se pa vre. Sa vle di lè w di m sa pou m fin ansanm avèk pandan w t ap fin ansanm avèk. Se pa la w ye, se kote w pran. Pa ranse ansanm avè m tande. Konbyen fwa li janm wè m anndan ansanm avè w ap fè zikip zikip? Sa pa janm fèt. Nou fè l nan mitan lannwit. E li kote jwenn bagay sa? Kote jwenn bagay sa? Bay pitit la vag li tande. Fò l pale m kote l jwenn bagay, kote l jwenn bagay sa. Antouka ou pale twòp. Kòman m pale twòp la? Epitou ou menm te voye al di yon bagay pou mwen pou m te fè yon manje, epitou ou menm m te kite yon bagay pou ou. Kisa w kite pou mwen? Yon manje m te kite pou ou. Ou kite manje pou mwen jodi an, wi? M kite yon manje pou ou. Enben, chak fwa kòmanse pale epi pa fè bagay sa. Ann ale non. Nou konnen se nou m renmen nou. Depi gen manje nou konnen m ansanm avè nou. Ann ale pitit. Oh, kote manje a? Oh, si m pa t pale w de manje w t ap rete. Oh, papa visye. Oh, pa gen manje. Pou te fout bay kòb pou te jwenn manje a. Oh, pa gen manje w fè manje la. Papa visye. E pa figi a yo. Bann ti soufri, bann voras, bann afre chak pye a yo. Patou patou se patou pye a kaw. Fò se kwak, gade gade fè figi a yo. Fout nève la yo di m gen manje. Yo fout fè tansyon m desann, pa m fout gen manje. Gade fanm ou gen mesye. Mesye, pou m gon timoun, pou m wè nan jaden ap frape. Sa pa bon. Se manman l li konn wè k ap fè l tou. De fout visye, de ti soufri, de voras, de mandyan. Bann fout frape anba raje. Menm jan m bare pit la, m ap bare manman an kanmenm. Koze, koze pa kache nan kanton an. Pa gen pwoblèm. Ki zen ki gen nan kanton semèn sa a? Sa m poko tande a non, men sa m te di w m ap fè a m fè. Oh, te gon bagay ou te di, pa janm pale m anyen de l ankò non. Ah, m pa fè w ka di w bagay sa a. Ou te di m se lapè a, ou pa janm vle di m sa k pase. Ah, m ap pwomèt, men w sa w kouche konsa. Non, a sonje w te di w t ap di m. M ap di w wi, men fè w ti tann. Enfòmasyon fò w di m. Fò m di w? Wi, e poutan jodi a fò w di m paske m bezwen konnen enpe sou li. Ti Lapyè, w pa tande li pran pòs bòs li nan kanton an? Pran pòs bòs? Ah, jan l ye la, e pa yon bòs li ye? Bòs? Ah, m pa t konnen sa. Di m plis pou m ka konnen non. Ebyen, pitit, Ti Lapyè ou Ti Lapyè sa, li pwomèt mwen yon bagay, li a janm ban m li. Ebyen, konsa l ye menm? Hey, pa di m pran. Non Ti Lapyè? Enhen. Ki bagay? Hey, ou wè ou k fè sa, ou wè si w te di m bagay la depi alavans, sa pa t ap janm rive jiske la. Se sa k fè m ap fè Pili Queen tchwe m menm wi, se paske li blo m wi. Sa w fè di m non, ou te. M di Pili Queen bagay la, sa m te di w la. E vre? Wi. Ah, enben m bon, depi se ou k fè l, m ladan. M ap tiye l. Ah, ah. An se konsa l ap mache fè? Sa l ap mache fè. Enben n ap echanje. Kote l jwenn lajan? Bòs ki se ye vre? Ah, se konsa, vle di mache fè djòlè. Ou pa janm di mwen non, ki se fò? Ah, ann poze ak sa. Enhen, apre sa w a di m pa vle pale. Ah, ou konnen m ap di w. Ou pa vle di m epi. Bon, ou pa t di m tou, wè se apre w vin di m, men si w te gentan di m, m pa t ap pran nan zen sa. Enben ti lapè sa l ap mache, i jwenn ak m tou. Ok, n ap fè yon plan pou li, sa w wè. Bon, mwen m gentan remèt Pili Queen li lontan wi. W ap wè Pili Queen gwo malfektè ye. Ok, pitit, pede konn manje, n ap jwenn jistis. N ap jwenn jistis ak ti lapè. Ann ale, pitit. w achte a. Anpil koze wi. Ah, ou mèt di. Ah, ou konnen li p ap di non. Depi l di konsa. Mesye. Ah, nou chache ti bwa pou madanm an, wi. Kanmenm, li pa ka tonbe mwen. Mesye! Yo Dali! Yo Dali, m fout twouve. Fè makak. Yo fout bliye sa sou dife a. M ap fout manje tout. Paske chak fwa ou fè manje, se toujou se manje a ou fè, ou pa janm ban m. Sa li jodi a li. Gad on erè ou fè. Jodi a li yo fout kaka. M ap fout trese l. M ap fout chita, m ap fout manje tout. Se byen ou twò byen ki fè lè yo fè manje, yo pa vle ban m. Lè fini m ap fout plen chodyè a dlo pou yo. Bon, e kòmanse manje la. Jezi beni manje a. M ap manje tout. Pa kite yo wè si se mwen non, Bondye, pa kite yo fini sou mwen menm. Woy! Hey! Nan kisa m wè la? Mesye oo! A se de moun frekan. Yo fout gen rezon. Jan m fout byen kontan la. Bon, se m fout byen manje lè m gade mesye gen koze. Depi maten nan jaden an. Adje! Tye! Kòmanse pase twòp mizè. Fò m chache yon zanmi. Fò m chache kote yon zanmi m ye. Pou m ka kòmanse pale ansanm epi pote konsèy pou mwen. Paske m santi souf mwen ap koupe. Se bon de vye mang vèt m te manje anwo a la, m t ap kaka. Mèd! Ou ta moun frekan. Gade koze mesye, gade koze. Gade koze, gade koze. M vin la, m sot nan jaden an, m byen kontan. M ap byen pase, m ap byen manje. Lè m gade yon chodyè dlo. Mesye! Gade sa k rive. On fanm m genyen, m redi moute nan mòn, redi plante, redi sekle pou m ba fanm nan manje. Ah mesye wè lavi sa, lavi a se grenn a chen ye. Gad on kou, gad on kou m pran ladan. Pran fanm nan nan men. Fanm nan jaden an. Fanm nan jaden an pou m wè, pou m wè. Oh, konpè Siyo! Kote yo konsa? Alo, gade, depi kilè m mare w? Monchè, m nan kanton w la, se sèl espwa m gen. Oh, ni mwen, ni mwen tou wi, mon konpè. E kote w ye konsa? Ah, nèg la, nèg nan raje, tout jounen ap pase, ap pase beti. Men lakay w m mare w non. Wè nèg pa chita lakay. Sa w konnen? Ou konnen gon ti istwa m pa ka pa ba w li dènyèman. Kote m monte nan jaden bwa m nan, tann, m wè se pa kon ti fanm. Sa pa fòm, sa pa gen fòm menm. M pa konn se moun ki fè l. Plat li pa gen okenn fòm menm. Bon ti bagay te fè wi. Ah, ok. E mon konpè, sa ki nan dèyè la? Ah, sa se nouvo stil rad. Ah, mwen sa, wè mwen ki nonm nan tou. Bon, tout se fini. M fon ti mizik ak tout dans wi. Danse a. Oh, mon konpè. Bon, mwen sou konn danse. W ap tande mizik la? Sa di, m sot gen mon vòlè. Ki pa genyen fòm. Fonda la platin. M sot gen mon vòlè. Ki pa genyen fòm. Fonda la platin. Ki se pou chante a tou menm? M sot gen mon vòlè. Woy ya, ki pa genyen fòm. Fonda la platin. M sot gen mon. Konpè! Nou, m gen se li k ap pase m nan kanton la, konpè. Fanm m nan kounye a, li chanje avè m wi. A men kounya mon konpè, ou sèl ou? Gon kesyon de, m tande, on ti jèn jan ki vin nan zòn nan. On ti kesyon de tilapya, tilapya. Yo pale de ti blòdè. Dè! Ah, ok. Bon mo a. Ah, se sa k ap pale nan moman la wi, mon konpè. Ti blòdè sa sòti, yo di, se li menm ki fè madanm mwen pa vle fè anyen pou mwen. Ou toujou pa de zo bagi? Zo bagi se toujou nan kanton an, bwè djeng nan. Ah, ok, pa jwe non, mon konpè. E pa depresyon mouche ap ban m non. Ah, mon mouche pou mèt mwen wi. Ah, ok, mon konpè, mouche pa jwe, se mouche. Konpè, e men se paske mwen m pè l. M pè mouche, se bredjenn li ye, anvan bredjenn ban m kalòt, pi vin rale zam sou mwen pa gen lòt solisyon. Sa vle di, ni zo bagi, ni tilapya. A men mon konpè, sa w di se sa. Lè pale nan mòn nan an dansan. Ou prè? Wi mon konpè. Kòman chante a di menm? Ou sòt E mon vòlè. Woy ya. Pa genyen fòm. Woy ya. Konda la platine. Woy ya. E mon vòlè. Woy ya. Pa genyen fòm. Woy ya. Konda la platine. Woy ya. E mon vòlè. Pa genyen fòm. Konda la platine. E mon vòlè. Kòmè si mi pale non? Bon, m kwè se ou m t ap di koze a wi. Pa di m bagay pilikrin non. Ebyen, pitit, se nèg sa, li fèk ban m yon tè. M pa konn konbyen kawo tè. Kounye a m oblije ap aranje m pou m pase kay la. Oh, pilikrin wi. Hehe, mezanmi. Bèl se ke di la. Se pa kay bwa non. Ebyen, antouka, m kontan. Yon mezon. Wow. Bon, se kounye a m wè Ayisyen pa vle wè byen. Acha pè wi. Ki te manke fè m pèdi nèg la. Wè Ayisyen pa vle wè moun vre. Ah, genlè nèg la renmen renmen wi. Paske fanm li an, se ladòbay fè l tounen. Bèy baton pa bèy kòb pou l fè manje, chak jou li vle pou fanm nan kite manje. Se vre? Fò li ban m kòb pou m fè manje pou m al Nou wè kòman m ye. Ah, m kontan wè w. Hey, men bon dèy fè! Lòt semèn li di l pral voye m nan stidyo. A vle di w pral limen la wi. Bon, alò se fin di m. E nou menm? M kontan pou ou. Pa di m genyen. Ah, m pa nan bagay sa. Bèy sa, bèy sa ou pa pou nou. Ah, ou mèt kwè kòmè. Ok. Kontinye non, n ale papa. Ok. Na wè. Ebyen ok. Dakò. Li te manke fè m pèdi nèg. M raple li te manke fè m pèdi nèg. Ebyen ok, na wè. Sa k te rete pilikrin bèy tè. Gade yon zen nou pa t konnen. Bèy tè di la wi. Jan nèg sa voras. Enben, fanm nan fè tounen la ba do ba lò bode la boba. Li pa renmen vre. Genlè sa. Sanble fanm nan se bon afeksyon li jwenn nan men l. Gade ki fè li rete, ou pa wè lè li pran lòt Li kase majik. E a manti non, kase fanm sa. Mwen ta sonje dèfen grann li te konn ap fè majik pou nèg la. Se vre, dèfen grann li pa t jwe non. Ah, ebyen l ap swiv. Fòk li nou la nan kote li t ap tann pou nou te bay koz an nou. Li p ap sis. Li fin panse li rive. Cheri. Mezanmi cheri. Kòman ye bebe? Pa pi mal non. W ap kòmanse sanble wòch yo? Wi. Se pa w kite m la depi maten m ap sanble wòch yo, m pa janm wè w. Sa vle di m nan jaden w te ye? Men sa k rive cheri. M te nan jaden an. Lè m sot nan jaden an, m oblije ale kay notè a, pou notè a kòmsi ka fè papye yo sou non w. M deja di w tè yo m ap ba w deja cheri. Ok. Sa vle di kilè w ap chache bòs pou w kòmanse? Bon, cheri sa pou nou fè la, se wòch yo pou fin sanble. Kounye a n ap dèyè a machin. Yonn. Mwen menm sèl pou ki fin sanble wòch yo? Non cheri, m ap ansanm ak, oh cheri. Se ou ki te vle sanble yo, m deja di w m ap vini pou m sanble yo. Ou menm ki bezwen kay la fèt pi vit, ou vini, ou vin sanble yo. Ok. E kilè w ap kòmanse la? Cheri, sa n ap fè, ou konnen m sot kote notè a, tout bagay deja fin nòmal. Men se yon sèl bagay ki rete sèlman pou m fè. Sèl siyen pou m ay siyen, men bon, sa k rive ou konnen m pa ka ekri, mwen se ti kwa m ka fè. Enben m pral siyen pou ou. Wi, enben se sa menm. E sa fè demen si Dye ve, m ap kòmanse ak ou lakay notè a pou siyen tout tè yo pou ou nèt cheri. Apre sa pou nou kòmanse fè kay la cheri. Cheri, lè m di w mwen renmen w cheri, ou panse se manti? E sa w pote pou mwen? Cheri, pa pote anyen cheri. Bon se konnen m konnen w la, se sa fè m pase la dirèkteman. M annik soti nan jaden m tou vini la pou m ka vini do sanble wòch yo pou nou kòmanse kay la. Paske m deja di w sa deja, kote w rete a m pa renmen l. Depi wè se yon kote ou rete vwazinaj ap pote ale, pote vini, m pa renmen l. E w ap met men nan kay la? N ap mete men cheri. E sa fè m di w demen si Dye ve n ap prale kote notè a pou tout bagay fin rezoud nèt. Depi w fin siyen la tout bagay rezoud nèt cheri. Dakò cheri. E la fè lòt semèn cheri se ti pit la pou nou kòmanse panse a li pou nou fè. Dakò cheri. Mwen m bouke wi mwen menm. Cheri, si w bouke, cheri, depi maten w ap travay, chita. Cheri, kijan w te fè leve gwo boujwa sa yo menm? M konnen m bezwen kay la fini. M konnen m di w konsa m pa vle w fè gwo travay sa yo. M pa vle w fè gwo travay sa yo menm. Ebyen cheri, m pa vle. Oh! Konpè! Oh, so Barbecue, kòman sa ye? Ah, m poze. Ou poze menm? Anpil. Ah, nèg pa wè non. Ah, nèg pa wè menm non. Se sa mwen, so Barbecue. Oh, konnen. Si yo vle. Ah. So Barbecue, m tande yon bagay y ap pale, on nèg ki vini, m tande yo di y ap bat pilikwenn. Ah, si w konnen sa li nou pa ka pre nan kanton an pou pilikwenn ap pale de ay manje tilapia. Non, si ti vakabon ap anmède a ki madanm ay voye zo babagi, i ka annik fache pou madanm li paske madanm li se ki nan zo babagi. Wi, si nèg la blage madanm ou, se madanm ey ki pou fè respè ey, pi pa pran nan pawòl nèg la ap di, men m pa wè sa pou Pilikwin di, pi ay manje nèg la, bon menm konpè Pilikwin menm ofri m lanmò. Non, se pa m konnen sa, ou konnen konpè Pilikwin se granmoun li ye, li ka toujou, ou konnen konsa kote nan aj li ka toujou panse li bagay mal li ap jwe pou madanm li, paske ou konnen li pap jwe nan. Ou konnen, mwen m pa tap, mwen m pa di konpè Pilikwin anyen, m jis di Pilikwin si gen yon bagay pi regle, men m pa wè se lanmò, ou konnen si gen lanmò nan kanton an, kanton an ap gen yon lòt renome. Ah ok, mwen se pou Pilikwin pran san epi konnen si nèg la ake fanm nan. Mwen menm li, ou konnen mwen m pa dakò bèy mouri nan kanton an, paske mwen, si Pilikwin fon bagay konsa, li pap sòti byen ake m nan kanton an pou Pilikwin. Se mwen bay presyon, e m pa gen Pilikwin ap annik met ansanm pou nou bat ou. Ah! W ap pale konsa kounya m fè dlo kò byen w. Pou le moman la, mwen pa jwenn pou make w, mwen sèl se make Pilikwin pou ki la pou nou annik bat ou, so pa bagay. Ah! M ap manje nou tou le de, m ap tiye nou, m ap rache nou. Paske nou kòmanse twòp nan kanton an. Nou kòmanse pran pòz malfektè an nou nan kanton an, m konnen nou malfektè, mwen nou konnen men m pa pè nou. Wi m konnen sa. M konnen w ap ban m grad, w ap ban m grad malveyan. Bon se sa w ye m vre. W ap ban m grad malveyan. E pa sa w ye? Men zo pa bagay, se mare Pilikwin pou ki la pou nou. M pa pè youn nan nou, nou konnen sa. Depi lontan nou konnen. Se mwen ki zo bagay a. Se mwen menm. Se mwen menm. Zo pa bagay, nou chak ap pran bò pou nou. Woy! Ou te mèt gen 15 Pilikwin, 15 ou menm konsa kò, mwen sèl ka konbat ake nou. Pil. M konnen byen jwenn byen kontre. M ap pare pou nou. M lanmen paske m konnen nou, nou pa zanman m, m ap fye nou. Se lè mare Pilikwin jwenn akò pou nou wè nou pa zanmi. M ap tann sa. Ok. M ap tann sa. Ok, m ap tann sa. Ou konnen, nou konnen mwen sa m ye deja. M ap pare pou ou. Nou konnen, nou konnen. M pa pè non nou. M pa pè ni ou ni Pilikwin. Nou chak ap pran bò. E pa vre, m pa pè nou. Nou konnen m pa pè nou. Pilikwin ap bat nou bat. Se mwen rele Zo Bagi a. Se mwen menm. Se mwen menm. Depi lontan nou konnen ki moun ye. Zo Bagi, Zo Bagi, mare Pilikwin, nou ki wè n ap souke byen souke, n ap bat. Konpè si yo vle. Konpè si yo vle ou konnen mwen depi lontan mwen m pa pè youn nan nou. Ok, so pa gen n ap jwenn. Aben, n ap kwaze. N ap kwaze. N ap kwaze. N ap kwaze. Ok. E mwen pa tout nèg ban m kou. Kote m ap pale la, mwen devan zo pa bagay, m pran pòz m pran si men lè zo pa bagay, m ap pran pòz on vakan m ye. Lè m jwenn ak zo pa bagay, lè Pilikwin ay goumen, sa kou bay bourik. Wè, Pilikwin, atan m ale zo pa bagay. M pa ka fè pou ou. Pilikwin bay pran anpil kou. Lè zo pa bagay ap pale la, zo pa bagay la, vwa m ba Mwen mete m bandi devan zo pa bagay. Se sa paske m pa bagay. M pa ka fè yon pou konpè Pilikwin. Konpè Pilikwin! Sa w rele m konsa? Oh! Notè! Adje! Notè, m te byen bezwen w wi. Enben, ann al fè yon ti chita non, m byen bezwen w la wi, notè. Chita non, notè. Konnen mwen, konnen mwen m pa gen pwoblèm, m chita atè. M te kote w, m pa wè w. Wi, se sa ou di m ki fè m, se sa k fè m vin kote w menm, ou te mande pou mwen lakay la. Konnen si ou ka gen bezwen m. Wi, notè, m gen bezwen w notè. Sa k rive, monchè, se kèk bon ti pwoblèm m gen. M gen kèk kawo tè la, m bezwen vann. Ou konnen, depi w ap vann tè nan kanton an, pa gen lòt notè pou tcheke. Ou konnen. Se notè Ti Lantèg pou m tcheke, se li k ap ban m bon papye, se li k ap ban m tout sa m bezwen nèt. Ou konnen, se depi se Ti Lantèg tout bagay ap oke ak ou. E sa fè m tcheke notè, sa fè m tout tè dèyè l la nèt. M pa vann pwa a non. Pa dèyè pwa a. Se li m ap vann notè. M wè ki kote, m wè kiyès, m wè ki tè. E kisa pou m fè menm? Konnen. Epi ou fin pale e sa moun nan. Nou fè papye a tout bagay oke. Men sa k rive, ou konnen akoz ou pa gen tan, se ou menm ki pou di m kilè k ap bon pou ou pou m vin kote w, pou m ka vann tè a. Non, tout mwa sa yo la m ap isi, m p ap monte lavil menm, depi w tcheke m lakay mwen w ap jwenn mwen. Chak notè fò m vann yon notè. E poukisa w anvi vann tè yo menm? Bon, notè, Lavi a di w konsa, moun ki vle w, se li menm ou vle. Non fanmi, pitit pa vle wè m, madanm pa vle wè m. E sa k pase menm? Oh! Yo chanje avè m konplètman. M pa gen kin byen m pa kite ni pou madanm, ni pou pitit. Non, ou pa ka di sa. Oh oh! Se pito. Pitan m? Wi. Yo pa respekte m, y ap mache fè moun pou mwen, kounye a pou m kite byen pou yo menm. Non, madanm ou, fò w antann ak madanm ou. Oh! E pou lontan, e? Nan kisa w gentan antre la koze madanm pou m antann? Gade kouman notè frekan. Men m ka jis ba w konsèy. E pa bagay to vin regle ki bay vin mete kòmsi yo tann te fanm mare mare madanm sa gen mare w te ye. Ka ba w konsèy konpè Pilikwin. Ki nan ki konsèy m te ye konseye w te ye? Non to se bay tè ou sipoze jere. W ap bay bay de madanm antann antann antann. Ou konn sa madanm an fè m? Tout sa pa bezwen menm si sa. Pa fout pale m de bagay sa. Menm si sa. Fout tonton e m fout ay kote se bay tèren m bezwen regle a m pa byen antann. Mon nèg frekan. Voye w voye w ki fè ou vin ap pale bagay sa. Poko fout soti menm ou fout vin antann bagay sa. Chak fout tèt w fout zòrèy w tankou se fout zòrèy lapen. Chak tounen w tankou se tounen chwal. W ap vin bèl nan koze antann. Pa fout ranse ansanm ake m. Tout sa m di w la pou gentan ap antre nan zòrèy nan tèt an. Tout sa pa bezwen konpè Pilikwin. Non monchè. Depi moun pale m de moun sa yo. Ou gate sanm. Mwen fout fè byen. Fout e fout redi m te redi pou m fout fè byen m. Kounya men fout kite pou fanm ki pa menm fout respekte m. Pa ranse avè m notè. Enben kòm se notè w ye wa fout wa fout ba yo li. Frekan. Monchè ou fout gen tout rezon w. Paske se mwen ki te pèdi kat marenn an m ki te lakay ou ki te chache w. Monchè fout fout demaske w la. Fout demaske w la. Demaske w lakou a. Hein. Kisa w fout ye? A fout koupe zòrèy w la. Sa k gen la? Sa k gen la nou fè bri konsa? Sa k gen? E pa mwen gason la? Se mwen gason la m ap pale m ap fè bri. Sa k gen? Kòman sa k gen an? On nòt a fout frekan. Kòman sa? Di m non sa k gen? Kòman sa? E fout. Pou jan nou te byen. E pa nòt sa k soti kote li soti cheri. Sou kare mwen vin di konsa oh pou m vann li tout kawo tè yo. Fout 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 la. An w ap vann tè yo. Vini vini an w ap vann tè yo. Wi men fout vann yo menm. An se pou sa w ye la. Mwen fout vann yo menm. Ni ou ni pito nou fout la. Paske w bagay ou pa avèti m. Kòman m nan ki avèti m te ye? Kounya m wè ki jan de moun. M pa fout ni avèti ni fout kouvèti. Kounya m wè ki jan de moun m ye. Ki jan de moun m ye? Tè yo, tè ou, tè ou. Sa m ye pou ou pral vann yo san ke w pa avèti m. Sa w ye pou mwen? Wi. Ou pa fout anyen pou mwen. M pa fout gen fanm. Se fout redi m te fout redi fè byen m. An se sa w di. M pa fout mouri kite kenn byen pou fanmi. M pa fout gen fanmi. Lè yon lòt pran m nan men w. Enben, fout aso la kou nan lotè. Oh rabia! Mezanmi gran frè! Kanton an wi papa, yon sèl nèg pou tout kanton an wi papa, a pa lontan frè an. Mezanmi, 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 m kontan wè w papa. Nèg bagay m te ka wè pou jounen an. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Ou se chèf pou tout yon kanton, men moun nan. M kontan wè w, m kontan wè w lapya. Pase m. Pa vre lapya. Gade, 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 gade djaz la non. Mezanmi, gade lapya. Oh papa. Mezanmi, mezanmi. Amani wi papa. M wè sa, m wè sa, m wè sa, m wè sa. M wè sa, m wè sa. Yo. Chanjman. Aba. Ou konnen, m pa te la m fenk vini. Men isi nan kanton an tou n ap mete moun. Ah! M konnen, tande yon bagay k ap pale la. Sa ye konpè? Ah! W ale lwen. Zo, men w konnen ki moun m ye deja. W ale lwen. W ale lwen. Depi se nan madan Pilikwin ou rive, w ale.